Kòman m kapab fè prevansyon an, kisa li ye, pou ki rezon, pou ki konbyen minit l ap koute m. Donk fòk mwen di nou medam, kansè nan tete se youn nan maladi ki touche medam yo sitou. Gason genyen l tou wi, men li minim. Donk li enpòtan pou n fè tip de prevansyon sa. Pou ki rezon? Li rele yon oto-egzamen. Oto-egzamen sa, li pèmèt ou idantifye kèk sentom petèt ki kapab alète w ou menm epi ou menm pou w al wè yon pwofesyonèl. Donk kòman w kapab fè sa? N ap ba ou etap yo rapid rapid. W ap kanpe devan yon miwò, w ap egzamine tete w, w ap kanpe, w ap eksplore l, w ap gade gwosè an, e èske li menm gwosè, èske li gen koulè ki anòmal sou li, èske ou wè pwent tete w gen ti dlo k ap sòti ladan, èske w santi yon ti boul anba bra w. Donk sa yo se ansanm de sentom ki kapab alète w pou w al wè yon pwofesyonèl an kesyon pou yo kapab fè egzamen pou ou. Si se yon tip de kansè ki t ap vini, pou yo ka ba w trètman a tan. Se poutèt sa nou di oto-egzamen se yon stil de prevansyon. Nou konnen prevansyon se yon mezi tou pou kapab fè bon tretman. E poutèt sa, nou priyorize nou menm anndan Info Salud pou nou fè prevansyon. Kidonk, medam, li pa koute nou anpil tan, 4 minit sèlman. Kòman ou kapab fè sa? 10 jou avan règ ou avèk 10 jou aprè règ ou. Si w se yon moun ki atenn menopoz ou, kidonk w ap fè l yon jou sèlman ki fiks. W ap chwazi dat lan. Donk, se te avèk nou menm Joanne Guersin nan ti moso konesans sa a ke nou t ap pale de prevansyon oto-egzamen pou kansè nan tete. Videyo a ap disponib sou paj Infosalud avèk tout lòt paj ki egziste sou Facebook. M ap di nou pataje li ansanm pou nou kapab fè oto-egzamen sa a ansanm epi nou kapab rete an sante. Nou konnen sante se pi gwo richès ke nou menm nou genyen. Mèsi tout moun, a la pwochèn pou yon pwochen videyo.